Dènyèman, m te fè yon revelasyon, m di, espri k bay moun lajan se bò lanmè li ye, paske sa pale anpil. Si w tande kot pwofesè sa ap joure m, oh, e dyab. M te kwè e agwe k nan lanmè. Sa vle di w al bò lanmè a, si m byen konprann? M oblije ale si m bezwen kòb. Ok, sa vle di ou fè sa chak lè w bezwen kòb? Chak lè m bezwen kòb, m al bò lanmè a, m fè yon rityèl epi lajan vin jwenn mwen. Lajan p ap vin jwenn mwen fizik, li ka pase pa ou menm epi w li ban m paske ou gen anpil kòb. Epi w rele m ou di, Mackenson, sa k pase la? Lide m di m fè w kado yon ti kòb wi. Se pa ou k ban mwen l non. Se espri k nan lanmè a ki di w pote l ban mwen. Paske se li Jezi voye Pyè al kenbe yon pwason nan dlo a pou l pran kòb. Jezi, pou jan pwotestan ap di Jezi pwisan, poukisa l pa t fè yon klik nan pòch Pyè, l di gade wè lajan? Poukisa l voye l nan lanmè a? Paske gon mistè kache nan lanmè a. Sa yo se pwotestan p ap di w yo paske yo kache verite a. Jezi di Pyè al nan lanmè a, kenbe yon pwason, fann vant pwason an, w ap pran kòb k anndan l lan, peye pou mwen, peye pou ou. Jodi a si m dwe, m al bò yon lanmè m fè yon priyè. Jodi a moun ki gen kòb la la pote lajan ban mwen. Sa pa gen okenn mistik ladan l. M fè rityèl mwen, m lapriyè, m di, m fè demand mwen, m ouvè de bwa m, epi espri a tande m. Epi l pote sa m ba bezwen an. Epi kisa, ki rapò sa gen ak dyab? Bon, ki rapò sa gen ak mistik? Si gen mistik, se Jezi ki fè premye mistik la wi. Se li ki voye Pyè bò lanmè a k fè kounye a nou ka swiv li wi. Jezi di soyez mes imitateurs, n ap fè sa Jezi te fè. Ok. Donk ou pati sou baz sa pou avanse avèk rityèl, sèten rityèl ke w fè. Spiritualite. Spiritualite a se yon bagay ki vast wi. Tankou dènyèman, mwen di pou peyi sa gon kout men fòk yo leve mò Desalin. Wi, nou ta pral vin sou sa. Nou ta pral vin sou sa. Bilolo Kongo te reponn. Anpil lòt ougan reponn. Sa pwotestan di m? M nan gwoup pwotestan, e se pot, e la, e nan gwoup, epi m ret nan gwoup la la. Yon gwoup WhatsApp? Wi, yon gwoup WhatsApp. M nan 7 gwoup WhatsApp pwotestan. Mezanmi, sa pwotestan di? Pa kont, Bib la menm, Bib la menm, premye moun ki leve mò nan Bib la e Jezi. Pandan pwotestan ap preche moun paradi, gon bèl vi, yon bèl kay, bèl anfan la, te gon paradi konsa, jan n ap pale l la, poukisa Jezi te leve Laza? Li pa t fè yon ti zoom sou paradi a pou l di men kòman bagay yo prale pou Laza? Non men kounye a tou, èske premyèman li pa t fèt yon fwa pou tout? E anplis, gen de demonstrasyon ki petèt pa ta a la pòte de nou menm kòm imen, oubyen nan dimansyon. Kounye a, lè Sayil bezwen pa ka tande vwa pwofèt ou vwa Bondye, sa l al fè, e mò Samyèl la leve. E Bondye ba l otorizasyon pou l pale a mò Samyèl yon dènye fwa, pou Samyèl korije l wi. Donk, selon ou menm, e an giz, e pa rapò avèk sa, paralèlman avèk sa, donk, e mò yo gen pouvwa yo tou, selon ou menm. Klè! Si yo rele l, se paske li itil. Poukisa Jezi menm te oblije? Si n konnen yo pa t ap janm ka rele mò, poukisa Jezi te oblije pale avèk Moyiz, te oblije pale avèk Enòk? Ok, donk kounye a, paralèlman avèk sa, epi nou ekri sa yo. Ou pale de, ou kounye a ou di fòk omwen Desalin ta pote yon kout men pou peyi a. Kòm papa nasyon an. Gen kèk bagay, se li ki konnen yo. E lan men l yo ye. Si jan peyi sa ye a, tout moun ki pase pou peyi fè kout men pa ka pran kout men. Kounye a, bay moun ki te, siman Desalin te gonyen yon antite ki t ap mache avè l. Kounye a, l ap voye nou tèl kote. Ok. Kounye a, aktyalite a, se ke anpil moun ap kritike, sèt. Men kounye a, kritik sa yo vini de, premyèman, ou menm kòm lidè espirityèl, sètadi kòm lidè evanjelik, anpil moun estime ke poukisa ou pa t omwen mande kot prezans legliz nan sitiyasyon Ayiti a, poukisa se pa t Bondye? Kounye a, nan sa Ayiti, nan sa Ayiti a la pou m ta pran pil vòlè sa yo met ladan l ankò? Kòman pil vòlè? Ayisyen yo. Ayisyen kout men l bezwen moun serye. Ayiti bezwen moun serye. Paske pastè pa janm serye. Alò pou, imajine yon nèg ki fè tout vi l. Alò, sèten pastè, an nou di l konsa pito. Mwen, m rete kwè gen de pastè ki onèt nan sosyete a. Bon, imajine yon nèg ki pran misyon blan, ou pa ka serye. Yon nèg k ap, ki se yon pastè misyon pa ka serye.